Hello, bonjou, bonswa, kòman nou ye guys? Se zanmi pa nou Nachou Life. So, jodi a mwen vini back ansanm avèk yon lòt video pou nou guys. So, video jodi an se kisa li ye? Se yon ti remèd natirèl trè senp. Se kòman pou kapab kase vant ou guys, pou retire grès nan tout kò ou. Kisa n ap gen bezwen pou nou fè ti remèd natirèl sa guys? Se yon tas ansanm avèk dlo, ansanm avèk like yon pwodui yo rele apple cider. So nou kapab jwenn li nan makèt. Si ou Amerika w ap jwenn li nan makèt. Nan lòt peyi yo tou mwen kwè w ap jwenn li nan makèt tou. Se kisa w ap fè ansanm avèk li guys? So w ap just pran li, ou mete li nan dlo an. Ou ka fè li avèk dlo frèt, ou ka fè li avèk dlo cho. Si w ka fè dlo cho an, ou kapab fè dlo cho an. Men si se dlo frèt ou jwenn tou, ou kapab sèvi ansanm avèk dlo frèt lan guys. Sa pa gen pwoblèm. And nan sèlman yon semèn, w ap pèdi pwa and vant ou ap kase nòmalman guys. Ou fè sa chak granm maten avan ou pako manje guys. Se sa ou fè nan granm maten, aprè ou fin fè li, ou kapab manje whatever sa ou vle manje an. Ok guys, so an nou swiv ansanm avèk mwen kòman ou kapab fè ti remèd natirèl sa guys, ok. Ok guys, so se te zanmi pa nou Nachou Life. Pa bliye ban mwen yon like, kòmante, pataje video ansanm avèk fanmi nou, zanmi nou, pou yo kapab wè video sa tou guys. And pa bliye tou fè yo abòne ansanm avèk chanèl sa pou nou kapab jwenn plis lòt video toujou guys. Nou pap regrèt si nou abòne ansanm avèk chanèl sa. And n ap jwenn yon lòt video lòt semèn guys. Se te zanmi pa nou ankò yon fwa, Nachou Life. So, bye bye!